Si tou bouden w piti, ou mete ti tèt sa, ou retire gwo tèt lan, ou mete ti tèt sa, ou sèvi a ti tèt sa. Ok, pou pran ponp, pou retire matyè fekal ki andedan w. Nou genlè konnen masisi se bagay ki dous. Sa pa gade nou. Nou genlè konnen, nou menm k ap fè masisi an, se plezi n ap pran ladan l. Non, s on mizè ke n ap pase nan vi masisi. Vi masisi pa t janm dous vrèman vre. S on mizè n ap pase. Se paske nou ne konsa, nou reziye nou. Ou konprann, nou ret ladan li, nou renmen zozo an. Nou reziye nou, nou ret ladan li. Men s on mizè ke n ap pase nan vi masisi. Vi masisi se pa leve du jour au lendemain w al fè masisi. Non. Bèt a kòn yo menm yo gen chans. Bèt a kòn yo depi yo parèt se lave bouboun yo epi tou griyen l fè tete yo prèske toufe anba kou yo. Oh! Langèt! Frèzesè nou mele! Non, e pa frèzesè nou mele, se konfiti nou mele! Oh! Oh! Pa di m nou pa t konnen si masisi a konfiti l fè pou vann non. Woy, m pa t tande sa! Moun k ap achte konfiti nan men l yo menm. Hum! Imajine w pa mande si li di w l renmen pistolè, l ap pran l chak katrè di maten, chak dizè di swa. Hum! Kounye a pou l ap retire matyè fekal anndan l konsa 2 fwa pa jou. Wè anba zong sa yo pa menm pa kenbe kras. Ay di tout kras kaka lè l foure dwèt nan tou bounda l, tout ret anba zong ni. Se konfiti lè w ap fè l fò w prital fò w foure men w ladan l. A vle di, ou gen dwa fin achte konfiti an la, lè w fin mete yon pen la, byen bere l la, lè w mete yon ti konfiti anndan l, ou wè l pi gou ke kòm dabitid wi. Bann kalanbè, bann krèk, bann konyen. Ou wè l gen gou janbon.